lajan menm non. M pral montre l. Are you all my personal dreams? Depi nèg ki te refere w a mwen menm nan se paske li konnen mwen son bon. Paske depi w annafè avè m, kliyan m pap pèdi. Ou konprann? Wè, bon, mwen panse ke moun ki refere w a son moun de konfyans, ou konprann sa m vle di w, sa vle di ke. Egzakteman. Paske gen moun k ap bay bato sa, gen moun serye tou, ou konprann, sa vle di tout moun pa menm. Ou konprann sa m vle di w? Mwen menm, antanke avoka, mwen, wòl mwen se la pou m gide kliyan atravè fonksyon jidisyè. Bon, chak apatman sa yo, sa vle di m ap lwe yo a, mwen ka lwe yo a 300 dola pa mwa. Ou konprann sa m vle di w la non, paske ou konnen m ap fenk kòmanse pou tou konnen valè yo poko tèlman elve ke sa, m ap lwe yo a 300 dola pa mwa. Men, si m ap vann li, sa vle di se yon apatman m ap vann nan 15 mil ewo. Ou konprann sa m vle di w la non? Bon, antanke avoka, mwen menm, m la pou m egzèse fonksyon m, ki se dinite, konsyans, endepandans, pwobite e imanite. Bon, kòm ou di ou ta dwe lwe yo a 300 dola pa mwa, men mwen t ap pi enpòtan wi pou, paske m wè kay la vrèman ekstrèmeman bèl, te ka lwe yo 400 dola. Wi, sa w di a se yon fè nòmal. Mwen konnen kòm bagay yo tèlman evolye, bon, an nou di a 350 dola paske ou konnen bon, kanmenm se nan sa bon, kòb ou ap soti tou, 350 dola? Wi, 350 dola, paske ofiyamezi, n ap gade èske n ka ogmante pri a, ou konprann? Pa gen pwoblèm, chèf. Men de tout fason. Men èske ou konnen atik yo? Kòm ou pa fè dwa, men gen kèk bagay m panse ou ka konnen. Non, non, m pa fè dwa, sa vle di sa pa tèlman enterese m de atik sa, paske m pa fè, sa fè m pran yon moun ki konnen domèn nan, sa vle di li menm, tout bagay nan men l, sa vle di mwen, yon sèl randevou m gen ansanm avè w, se randevou lajan m. A di devan kòm mwen m pa negosye, ou konprann sa m vle di w la. Bon, kounye a la, se apèn m sot, avoka sot remèt mwen yon kòb la. Konprann? Apèn avoka sot remèt mwen kòb sa, se kounye a sot remèt mwen la, sa di m gen 3 apatman ki lwe, kounye a m sot resevwa, sa di se lajan m jere. Nou pa, nou gentan pa jwenn li anba isi a, se anlè a n ap jwenn. Gen anlè n ap jwenn. Ebyen nou moute non. Non, non, ann piti. Ann gade si. Pandan sa, m gon zen pou ou. Ban m zen non piti. Ou konnen mwen pran fè avèk bò. Pa bò. Pa bò vire, bon gade nou gè, nou sou, sa. M di. Sa pa mawozo a. Tèlman karese nèg la m kòmanse pase men sou nèg sa piti. Nèg la di m konsa, men lajan cheri pou nou soti, li pa pou nou soti. M di kisa w n ap soti depi ban m kòb la, ou konnen m pa t achte yon bagay nan fim nan. Fòk ou ta bay kòb, jere lage lajan. Epi cheri gade, m bon sou mawozo, m bon. Ah, konn se bouzon ye cheri, ou pa fè m rete! Epi mwen pou mennen m dèyè do la tankou se yon ti chen m pa janm gen kòb. Vide kòb sou mwen papa. Kisa? 3000 nan lanmou. Konnen m pa ka ba w se baz. Ou pa ban m lajan papa. Mawozo sa yo konsa yo ye. Kounye a la kote kounye a la. Pakèt bagay. Te mèt bèl yo pa nan sans mwen. Pa de sa m byen sonje Darline wi si l te la nou t ap met ansanm nou t ap jwenn yon bagay nan men nou. Sa pa twò mal non. M pa renmen l. Konnen gon pwovèb ki di, regleman jistis pa gate zanmi. Non, a sa vrè, se sa. Ebyen, daprè atik 53 tirè pwen 4, li di sou chak 300 dola yon avoka pou m fèmen yon kay pou yon bòs, chak 100 dola, m ta sipoze gen 30 pousan. Wè, 30 pousan. Sa te twò wi, sa te twò. 30 pousan, lè w pale de 30 pousan, si m byen konprann, sa vle di la, si pa egzanp, m ta vann apatman pou 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, sa vle di fò m ta ba w 300 mil wi. Wi, egzakteman, se sa l ye. Non. Li te, sa vle di li te travay ansanm avè m a 15 pousan. Ok, li te travay a 15 pousan, men kòm e patnè m nan refere m a ou menm, m pa gen pwoblèm, m ap travay ansanm avè w a 20 pousan. Non, mèt la, ban m di w byen sa k pase. E gen de nèg ki magouyè, avoka chalatan, mwen menm m pa chalatan. Èske w konprann? Non, m pa M sètifye an dwa, sa vle di m pèdi tout tan m, m pa nèg ki te anba ban. Èske w konprann? Non, m konprann. M pa ka. Gen nèg k ap di w, pa egzanp, si yo ta dwe pran 30 pousan nan mwen, y ap di w ba yo 20 pousan. Se paske yo konnen yo p ap reyalize sa w bezwen an. Mwen menm, ou mèt kwè nan mwen menm. Sa m di w se sa. Bon, de tout fason, bagay pa anpil, n ap mete a 25 pousan. A 25. Si nou vle negosye, si nou vle negosye ansanm avè m, oke pou jere. Paske se pa sèl sa m gen. Sa di, imajine w byen. Imajine w byen, si m ba w 20, 25 pousan nan sa, m gen lòt chak a 25 pousan, ou bliye, ap di nan yon mwa, ou pa konn konbyen lajan m pral fè, sa vle di se pa sèl sa. Sa di fò w ka konprann, fò w konsidere yo, bon, bon. Bon, kòm ou pale m tande w bon, m tande w bon. Mwen se yon reson e pa gen pwoblèm. N ap rete a 25 pousan. M ap jere sa. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Pa bezwen, ou mèt fè m konfyans wi. Ah, men pa gen pwoblèm. Konfyans. E mèt m ak li sou la. Ok, pa gen pwoblèm. Fè m konfyans. Depi w avè m, tout afè w asire. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Bon, m panse ke ou fin gade tout bagay. Wi. E pou sa, m panse ke sa k rete m la, se seramik ak fè fòje, monte vit. A sa, m panse ke dja m prèske ok la, ok? Ok, pa gen. Bon, soti soti la, nou pral tou pase, nou konnen lòt kay yo abitab. Ah, n ap pase tout lòt kay yo. Ya, ou konnen yo abitab, nou gen dwa pa ka antre nan menm just. Jis pa vizite sa yo. Ya, pa gen pwoblèm. Men. Sa pa nan sans mwen non. Mache plis pou mwen. Oh, gade ti tablo. M pa renmen. Li pa nan sans mwen. Pou mwen sèl. Adje. Oh, Don Alon. Wi. Ah, monchè, se pa konsa. Bon, men kòman w kite, bon, men kòman w kite devan kay la, ba, men, e pa konsa. Se pou wi, men tout zèb sa ou pa de kite se pa grandi la konsa, men. Epi tou. Se yon pèl pou achte pou mwen tou, pa twò. E kote lòt pèl m achte pou ou, fè m achte chak semèn, fò m fè m achte yon pèl, men. Non, pèl sa yo te kase. Non, ou pa ka fè m achte pèl, men. Se, men ou konnen kòb m pa jwenn lajan atè, m pa ka fè bagay konsa. Bon, ou pa gen lajan, ou pa jwenn lajan atè, men imajine w tou, si m ap travay ansanm ak. Wi, men ou, fò m ta, men si kase, fò m ta wè tou. Antouka, pa gen pwoblèm. Antouka, demen si Dye vle, y ap vin ak seramik yo la, fò la pou ka konte yo. Ou konprann sa m vle di, pou ka rele m, pou ka fè videyo, pou m konnen konbyen seramik nan yo vin avè, paske m te fakture a seramik pou tout entèl. Sa vle di pou la, epi tou, paske ou konnen la poko gen pòt. Pa bliye 12 la fò w vin ansanm avè l, paske la ou pa gen lòt pase ba poko fèmen pou ka jere tout bagay. Pa gen pwoblèm. Enben, bon, m panse ke ou se yon nèg pa janm pa bezwen lajan. Ou konnen sa li bon, sa li pa ka kite dèyè. Fò w ban m sèvis tou mèt la. An bon sèvis anpil, sèvis. Se pa konsa bagay yo. Ou konnen m pa ka kite sa dèyè. A e lajan an, ou konnen se san li menm. Gen bagay. Wi, se sa m pa renmen avè w, men. Bon, si m wè bagay, fò m pale. Men kenbe 2000 pè sou sa. Mezanmi, patwon, ta ban m 3000, patwon. Men si m ba w 3, m ap tou peye mwa. Sa se kado m fè w kado. Ah, mèsi, mèsi. Ah, men mèsi bokou, patwon. M pa ka ba w men gen kòb la konsa. Sitwayen. Ok, monchè, fò m ba w monchè. Ok. Sa vyen, kenbe pa lage. Ey, sa patwon di la, kòmsi mwen aswè a m pa wè nan. Ey, aswè a byen kòm. Bagay la friz, aswè a se piman. Oh Tama! Sa pap janm ka sot nan lespri m non menn. Jamè, jamè. Gad kòman fanm rèd mesye. Li dous. Shit man. Manzè gon plezi lakay li menn. Manzè gon vibe ki pa ret ak vibe menn. Shit man, manzè gen pwoblèm menn. M sispèk manzè renmen zanmi menn. M pa ta renmen zanmi yo gate manzè non menn. Palan de sa pitit, ou konnen, banm ti kòb la madanm. Se fò m fè chanm nan, fò m fè chanm nan bèl. Achte sa ou met nan kont kay ou piti. Wi, paske lè w limena pa yon jwèt. Ou pa wè ou gen foli vide kò. Gade sa. Ti sa bèl. Ti sa men sa bèl, bèl. Madanm. Men pi gwo yo piti, bon pa banm kòb toujou. Mwen m di w fò w moutre m bòb. Fò w moutre m bòb. Ou pa bezwen pè. Bon, ou konnen mwen m p ap pran lanmou. Fò w moutre m bòb. Ou gen zen pou w pran de sa piti. Ban m zen. Ou konnen m t ap pale w de Dayana. Dayana jwenn yon nèg ki gen kòb piti. Sa w di m la? Papa l vle l pou li, li pa renmen l. Men sa k ba li kè. Ou pa fon jan pou pran nèg la nan men. Gadon zen. Non, m ap tann. Ou fon jan pou pran nèg la nan men. Ou wè l di l montre m nèg la. Lè l fin montre m nèg la kounye a. M al pase yon may, ou konnen bouzen nou ye. M al pase yon may pou n pran nimewo a. So, e maestro Jiji. M pa gen kontwòl nèg sa yo menm non depi lòtrejou. Maestro a pa panse m bliye. E m pa bliye. E fò m trouve yon mwayen kanmenm pou m egzekite misye. M p ap kite menm. Oh, pa mele misye a, pa mele misye. Fè la. Sa k nan kè m se kouto k konnen. Wè misye? Mwen antouka la. Oh, sa k pase? Pa telefòn nan sone. Oh, sa izo wi. Yo, sa k ap bay la menm? Yo, yo, Chichi man, sa k ap fèt man, poze. A m poze men, m poze men, tèt frèt frè m. Yo, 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 pull up sou mwen non papa, gen bagay pou n pale frè. Ya, byen rapid cheri, m ap tann ou, m ap tann ou. Yo, di m kote w ye la non. Ya, sou ti plas la m ba depoze. An, pa gen pwoblèm. M ap pull up men, paske m te byen bezwen w men, pou m te eksplike w yon bagay de Rafa men. Ebyen pa gen pwoblèm men. M ap pull up. Ya, one love. Mezanmi m rantre yon kote m pa jwenn yon ayisyen moun ta mande m enfòmasyon. Bon m vire la m wè si m pa jwenn yon ayisyen. Tala pitit la m fin pran nimewo a. Ak tou sa k tonbe, ou konnen mwen m ap pran. Fò fò n ap jere sa. Wè ti dosye sa? N ap lage ti dosye sa lage nan men nou. Bon konnen nou pa nan baz nou pa bay sa. Kounye a ti kongo sa fenk soti Ayiti li poko di vin mennaj li pa vle nèg la li gen machin, li gen kòb. Ah men ti kongo a sot ak chans li tout tou Ayiti. M sezi wi genlè se pou kèk pwen. Cheri non non pa bay sa, pa bay sa cheri. N ap pou sou li, n ap pou sou li. Kounye a la, an pa bezwen sa piti. Pa nou mafya, m gen bagay pou m pale. Chè, menm mwen la tou m gen anpil bagay m pa ansanm avè w nan. Sou la m bèdè poze m frè m bèdè poze m la men n ap pran bon van frè m. M sispèk sa w ap byen pase wi. Ah monchè yo M plis rele w la men So mwen bay bay dosye Rafa m lave men m ladan l plat wi men. Ah ok mwen ayisyen mal mande yon enfòmasyon. Bonswa mesye. Bonswa mademoiselle. Silvouplè kòman m ka ede w? Konnen m fenk vini la, bon m pa vrèman abitye ansanm avèk anndan la. Yon pantalon m te bezwen wi silvouplè èske w ap ka ede m? Wi m kapab wi mademoiselle. M kwè n ap vini isit, nou prale nan pantalon an. M pa konn si m ka al ansanm avè w oubyen w vle konsa epi w ap pran pantalon an n ale mache. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men m panse si w ta al avè m li t ap pi bon. Ou fèk vin isit la? Wi, m fèk vini wi. M pa gen tan. Ou pa gen tan vin isit la? Non. Sa vle di, nenpòt tan, apre m fin montre w kot pantalon yo ye, m ka mennen w pran taksi deyò. Bon, m ap gade pou m wè. Wi. M ta swete ke ou pa fin fè m wont non. Non, m p ap fè w. An nou fè isit. Nou wè kote si nou pa jwenn pantalon. Paske ebyen yo la, la nou gen pantalon la, ou ka chwazi sèl. Ou ka chwazi, si w vle m ka ede w chwazi. Non, m ap gade. Ok, ok, ok. Sa yo piti, m pa konnen, genlè pou timoun yo. Non, gen la toujou, toujou gen bèl bagay la. Ou ka kontinye chèche sa k fè w plezi. Wi, m ap gade. Men koulè sa yon ti jan twò blanch. M pa tèlman. Pa tèlman renmen sa? Koulè sa. Ou ka gade nan sa ou kwè. Bon mwen li pitit tonton li ye la, li tèlman bezwen gon vye nèg nan men mwen. Sèl non. Ann gade tablo sa yo pou nou met nan kay la. De bòb ap devanse. Fò kay limena bèl. Fò kay ou M bezwen. Pale. Vreman lè papa, mwen zafè bay Rafa frè m antanke ti jèn ak ti jèn menn, Rafa ka jwenn yon fanm ki renmen l, m jwenn yon fanm ki renmen m tou bòdè m poze m, dèdè poze m frè m. Fanm misye ap jere la menn. Map pale misye de bagay misye ap pale m afè de fanm menn. Gen pwoblèm. Yo banm di w menn. Wè dènye fwa m te konn ansanm ak Rafa map pale Rafa de mwayen afè de mwayen pou vi ke nou deja konn misye a deja gen gwo moto wi menn. Lap dekonseye m menn. Nou deja ti jèn menn nou pa ka leve la nou pa gen mwayen menn. Yo an pasan menn. So ou se patnè m lontan. Kòman nap fè la menn pou nou egzekite misye menn? So, m pa konprann mo sa menm. Kòman egzekite a menm? Sa w vle di pa la? Ban m eksplike w menn. Sa vle di, lòt fwa m wè misye, bagay men misye vini ou konnen misye vini gon lòt level men misye gen gwo moto kounye a misye gen anpil lajan nan moman la menn. Pandan se tan misye vini gen mwayen, so misye ap pase may sou nou, a vle di mwen m sipoze rete konsa, a vle di ap mache a pye, bagay sa yo. Pandan se tan m ap pale ansanm ak misye menn. Misye vin fè m moral fache menn, tèlman tansyon m vin monte menn. Yo, m pa ba w manti. Sa n ap fè pou misye menn? Wè misye, premye bagay, m ap pran moto a, e si misye antre n ap tiye misye ankò menn. Sa w di la maestro? Ah monchè, pa nan bal ti a pa. Nèg la jèn ak jèn parèy nou li ye menn, sa w ap di la menn? Frè m ban m di w. Ah. Ey, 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 kanpe, kanpe. Frè ban m di w. Frè m ap pale avè w. Wè mwen menm. M deja enève deja. Wè la ban m di w. Sof ou aksepte mete ansanm ak misye. Si w pa dakò nou pran moto a pou n tiye misye, menm ou menm w ap pran bal. Epi w ap fè m menas. E mwen rele Tayzo a tande. Sa misye ap di m la mesye? Ebyen ok. Ou konn sa k mennen an deja. Yo, ban m di w m ap fè. Wè. Lè w pral pale m ap pale avè w frè m. Pa gen pwoblèm frè m. Pa gen pwoblèm. Ou twò dire menn. De mesye, pa tout nèg yo leve kont mwen menn. Sa vle di nan moman la m pa bon menm. Ebyen pa gen pwoblèm m konn sa m ap fè pou nèg yo. Gwo yo te gwo. M ap taye zèb anba pye nèg yo la, m ap pran tou de nèg yo menn. Pa gen pwoblèm. Taye zo yo anfas mwen, rafa yo anfas mwen. Pa gen pwoblèm. Mwen menm ki di sa. Mwen menm ki di sa. Men Bondye. M ap elimine nèg yo. M ap elimine yo grenn pa grenn. Mwen ki di sa. Pa gen pwoblèm. Sa sanble a Tama. Sa e pa Tama? Men zen pral bouyi. Oh, mèsi! Mezanmi, sa Tama? Sa bouzen sa vin fè la? Ou konn vin la tou? Ah, pitit, m vin chache bagay met nan chanm nan, m pa anyen m renmen non, pitit. Mezanmi, e nou n ap chache la. Darline kijan yon vye mawozo. Panse m bliye sa w te fè m avan yè a? Ban m zen non. Pa konn fanm nan pran mi mete m kanpe. M pa konn sa konsa ye. Ki bay tay anba kèk nonm. Anba kèk nonm la. M gen zen pou pitit avanse fè m ba w zen pitit nou avanse. M gen la, ou konnen se la, se. An nou zen. Shit man. So sa m dwe fè la menm? Bon lòtrejou mwen ak Maestro Rafa ansanm menn. Kisa k dwe pase nan tèt misye menn? Pou misye jis rive fè m menas menn. Pandan m konnen nèg yo nou alèz menn. Men m di nèg la nou lave men nou nan dosye Rafa wi menn. Misye gen lanbisyon menn. Ah. Pitit, wè vin ou pat vin avèl te bon pou mwen pitit. Pa di non. M jwenn yon mesye ki gon gwo vye boul nan do l. Tankou se pye konsòl ki mal grandi. Wi pitit. E mesye a k ap vin kanpe m sou wout. M byen fache paske ou deja konnen m te deja ap tann ou m pa menm jwenn ou menm. Li gen kòb? Li gen machin? Mwen k ap di w monchè. Bon m panse se yon salopri k ap mache. Mesye a te gen lajan nan men l pitit. Lè w wè yo gen boul nan do konsa cheri, yo gen ti kòb. Gade mesye a vin kale kò l. Epi m annik bat mesye yon jòf tou piti an gade mesye a lage 8000 goud nan men m piti. Sa di, eh, se pa. Ban m kòb pap chè. Kisa? Yon bagay konsa. Ah! Si son bo gason te ta ban m yon kraze, nou t ap ede m pran? Nan baz, non, bagay sa pa pase. Bagay sa, se baz li ye manman. Oh! Poze w, se mwen k ap di nou. Lè Darline jwenn, nou separe yo a nou twa. Pa bay sa cheri, e baz li ye manman. Mwen se gade tèt li. La gon bagay nan menm. Apre sa n ap di, n ap di. N ap di. N ap di. Medam, pa fè sa avè m non, medam. M renmen ti nèg la menm si ou konnen m se bouzen lari a, men m pa ka kite. Lè w bouzen tou fò w di mawon konsa w ap jere nou. Nou visye tou wi medam, men nou kontinye non. An nou desann anba, m pa jwenn anyen la m renmen piti. M pa jwenn anyen la tou non. An nou desann pitit. E kòman nou fè vin rankontre ansanm la? Bon pitit ou konnen, se la nou gen lajan, nou gen lajan. Depi n ap mache pou lari a, nou p ap pa kwaze, nou desann anba, nou ka jwenn pi bèl bagay. Nou ka jwenn pi bèl bagay anba pitit. An chè gade li menm, gen zen pou tou. Pitit gen zen. Ou pa tann, ou pa tann. Ban m zen pitit, ou konnen se sa m renmen. Mezanmi gad koman mesye saj. Konn sa moun ak ti kongo sa yap fè pòz granmoun a yo konn mari lè yo vin sendomeng vin bo sou grenn bouzen sendomeng nèg la konn ap tounen ayiti ak tout majik li a dyaspora sa pap ka nan men. Nou vye bòs la nan men. Tout sa gen, tout sa gen lap di mèsi. Lè l pa, lè l pa fò a. Enben li bon pou ou pitit. Men kisa l vin esplike w? Ki ti moun konsa? La pa la, la pa la, la pa la, plas li la. Se sa, sa pa lèd non. Konnen nou gen yon ti tèt pisin pitit fò nou. Stop pale m de pisin nan la, mwen fanm mò nan la m wè ze konnen tout dyaspora sa ka mennen nou nan pwogram pitit. Oh men pitit li gen li gen pou l vin. Bon, bon gen dyaspora k renmen, si te gen dyaspora vre la pou m ta wè, si te gen lajan vre. Li pa gen lajan, sa vle di se limenna li pa renmen. Li ka antre la, l ap koupe moun, li ka antre la. Ti peyi sa byen fò byen pitit pou pisin nan. Ou ta wè gran pye pa nan pisin. Sa pa lèd. Sa fre wi men m pa enterese.